kote ou wè bandi pran, se paske Leta vle. Sinon, bandi premye kote l t ap pran nan peyi a se BRH. E la k gen lajan nan peyi a, e la k gen lò. Ou janm wè yo ka pran l, se paske Leta pa dakò. Sinon, nèg yo t ap pran Palè Nasyonal. Ou wè nèg yo ka pran Palè. Sinon, yo t ap pran Primati, yo pa ka pran Primati. Donk, si Leta vle yo pran Kenscoff, y ap pran Kenskòf. Men, la sèl diferans, Nip lan, ke Leta vle, ke Leta pa vle, yo pa ka pran Nip lan. Yo pa ka pran Gran Sid la. Paske Gran Sid la, se dyaspora, se popilasyon Miragwàn, se popilasyon lokal la, de konsè avèk chèf pakè Miragwàn nan ki se mwen menm, komisè Elliott, komisè Adrien, e komisè Frino, nou fè yon feso pou nou konbat nèg yo. Donk nou gen komisè Charles François, nou gen komisè Guy Montelus k ap batay o jou le jou. Aktyèlman la, mwen kay bon, m kite komisè Guy ap frape di kote de Fondènèg. Ok? Donk sa vle sa ke nou mèt konte sou lapolis nan Gran Sid la, nou mèt konte sou SDPJ Nip, konte sou udmo Nip, konte sou udmo Okay yo, e n ap batay. Sa fè san krent, nou gen mwayen nan men pou nou batay. Dayè nou menm nou pa mande nèg bal. Ok, sanble. Tout kote ou wè bandi pran, se pa.